Li pa nòmal pou w ap pale ansanm avèk yon moun pou rete la chak tan w ap verifye telefòn ou. Pou kòmsi se yon moun i bezwen ale w ap veye lè pou derape oubyen m pa konnen. Ou wè nan yon konvèsasyon toujou gen moman kote ok tou de moun yo fè silans, tou de moun yo tankou e pa paske kòmsi pa gen anyen pou di non se jis Nan konvèsasyon gen moman tou pou fè silans. Gen moman e pa lè sa pou ap fòje yon koze pou fè yon konvèsasyon kontinye. Youn nan bagay ke nou pa fokis sou li se ke pou kaptive yon moun fò w klè nan sa w ap di a. Jodi a m pral pataje ansanm avèk nou 5 erè ke nou pa sipoze fè lè nou ap pale ansanm avèk yon moun. Mwen kontan guys jodi a mwen monte sou chanèl la epi m wè m gentan 500 abone guys. So vlogmas ou pa, se sa mwen gen pou nou jodi a. Hello my babes! Byenvini nan videyo sa, se Nora jodi a m pote yon bèl videyo pou ou. Videyo jodi a guys, nou konnen nou nan tan Nwèl, nou nan epòk Nwèl, menm lè m pap fè videyo kote m ap montre nou m ap dekore etc. So mwen vini avèk ti vlog sa pou nou, pou m ban nou kèk ti konsèy ok pou m pale ansanm avèk nou. Mwen gen anpil nan nou ki renmen lè m fè ti videyo kote m ap pale ansanm avèk nou. M ap pwofite de sa pou m fè yon ti pale avèk nou de seri de bagay ok. So rete branche. Si w santi videyo sa ap enterese w kòmanse ba li yon like, abòne a chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou w kapab okouran de chak lè m poste yon nouvèl videyo. Jan nou ka wèl la guys gen anpil van ok so pou si nou ta tande van nou ta wè cheve m ap leve konsa se van ki genyen konsa ok m swete son an byen soti. Jodi a m pral pataje ansanm avèk nou 5 erè ke nou pa sipoze fè lè nou ap pale ansanm avèk yon moun. M ap di nou tou sa ke erè ke m konn fè, men anvan sa m ap pataje ansanm avèk nou 5 erè epi m ap di nou nan fen videyo a ki erè nan 5 erè sa yo m toujou kontinye ap fè e m dwe on lè pou m pa fè l ankò ok. Jan m di nou an pa bliye bay videyo an yon like. Mwen kontan guys jodi a mwen monte sou chanèl la epi m wè m gentan 500 abone guys. M ap di nou mèsi anpil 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 pou ankourajman nou. M vrèman pa jwenn mo. Mèsi sa soti nan fon kè m ok guys. So m ap eseye ban nou plizyè plan nan videyo a jis pou nou pa anniye ok. Premye erè la guys, m sur ke gen plizyè nan nou ki konn ap fè erè sa, se tande sa yon moun ap di sèlman pou nou bay li repons. Donk nou pa tande moun nan kòmsi pou nou pran tan nou pou nou tande moun nan, men nou just ap tande sa l di pou apre pou nou gentan jwenn yon repons. M panse ke erè sa nou pa ta sipoze fè l paske dèfwa moun nan konn bezwen sèlman pou ap tande l e pou pran san w, pou pran tan w pou ka ba l yon repons ki à la hauteur de sa li di w la. Se pa kòmsi pandan moun nan ap di w bagay la, ou pa menm konsantre, ou pa menm tande sa moun nan di w la menm epi ou gentan mo w gentan nan pwent bouch ou, ou gentan pandan l ap pale ansanm avè w la, ou gentan ap wè kisa m pral reponn moun sa, kisa m pral di, kisa m pral. Yo, fò nou sispann fè erè sa paske li vrèman grav. Si nou te konn fè erè sa, m swete jodi a nou pa refè sa ankò. Li pa nòmal ok. Dezyèm erè la guys, se lè n ap pale ansanm avèk yon moun epi n ap evite rega li. W ap pale ansanm avèk yon moun, ou dwe ap gade l nan zye. Ok paske m panse ke lè w ap gade yon moun nan zye, lè w ap pale ansanm avè l gen anpil transfè de mesaj ki non di ki pase. Epi lè w konsa tou, moun nan ap deja wè ok entèl sou mwen, entèl ap tande m. So li enpòtan pou montre moun nan ok sa l ap di a w ap tande l, w ap koute l avèk atansyon, avèk tout ou menm, ok w ap gade l nan zye epi. Sa pèmèt moun nan tou pou l tankou, e pa paske kòmsi se lè w ap gade moun nan nan zye, kòmsi moun nan ka pa ba w manti non, men kòmsi onètete moun nan ap pale pou li, menm sa tou, menm rega ou ka fè si yon moun ta pral ba w manti epi li wè ok m pa ka kache tèl bagay, m reziye m, m pral ba l verite a. E konsa tou, moun nan ka ap ba w manti a, akoz sèlman rega li ou ka wè moun sa ap ba w manti. So, rega la, li vrèman enpòtan. M panse ke se yon erè nou dwe evite. Yeah. Nou pa dwe rantre nan 2024 sa kòmsi pou pè ap gade moun nan je lè w ap pale ansanm avè l, no. Epi sa montre yon asirans tou lè w ap pale ansanm avèk yon moun epi w ap gade l nan zye. E sa fè, sa enpòtan pou mwen lè m ap fè yon videyo pou m ap gade nou, ok, pou m eseye abitye mind mwen pou m ap gade kamera a, m ap gade nou dirèkteman pou lè n ap gade videyo a pou nou wè m ap gade nou nan zye, ok, pou nou ka wè tout sa ke m anvi di yo, pou nou ka konnen ok, moun sa li pa fake oubyen li p ap bay manti oubyen you know, nenpòt sa nou ta vle a, but li enpòtan pou mwen pou m ap gade nou, pou nou gen sansasyon ke se avè nou m ap pale, paske you know, se avè nou m ap pale. Ok, so li enpòtan, kontak vizyèl la li enpòtan anpil nan konvèsasyon. E pa maye cheve m, ok? Pa maye tèt mwen. Twazyèm bagay la guys, li pa nòmal pou w ap pale ansanm avèk yon moun pou rete la chak tan w ap verifye telefòn ou. Pou kòmsi se yon moun i bezwen ale w ap veye lè pou derape oubyen m pa konnen. Li vrèman pa fè sans guys, li vrèman pa fè sans. W ap pale ansanm avèk yon moun, nou nan yon konvèsasyon, e pa lè sa pou w ap tcheke telefòn ou detanzantan pou w ap gade. Non, li pa nòmal. Ok, si w te konn fè erè sa, vrèman, m sipliye w, met ajenou nan pye w, pa fè erè sa ankò. Ok, w ap pale ansanm avèk yon moun, se si ke sa l ap pale a li enpòtan, e menm si l pa ta, e menm si sa l ta di a pa t enpòtan, moun nan deja ap pale ansanm avè w, se avè w l ap pale, pa dwe, sa pwouve ke ou anniye moun nan anniye w, se sa li sinifi. Donk, detanzantan pou w ap gade telefòn ou, pou w ap gade, m pa konnen sa w ap gade a, li vrèman pa fè sans. Epi ankò, ou pa menm di moun nan eskize. Se yon mank dedikasyon, moun nan ap pale ansanm avè w epi ou la nan telefòn ou. Ou ka gen yon apèl ijan, gen yon mesaj ou dwe reponn. Men w ap di moun nan jantiman, eskize m wi, m gen yon mesaj m ap reponn, bagay sa yo. Ok! Men w just pran telefòn ou, epi ou kòmanse ap chat, etc. Epi men moun nan la k ap pale ansanm avè w. Epi, bon, men sa, si w anvi tiye m, men sa pou w fè. Pou w wè m ap pale ansanm avè w epi w nan telefòn ou, pou w ap di m, ou mèt pale wi, m ap tande w. Yo. Li pa fè sans. Pou mwen, li pa fè sans, ok? So, si w te konn fè erè sa, pa fè l ankò. E m sonje ke m konn ap fè erè sa sans le vouloir, men kounye a mwen aprann sa. Mwen aprann sa, so mwen vle ou menm tou pou aprann sa, li vrèman pa fè sans, ok? So, yeah. Katriyèm bagay la, se ke ou pa byen jere moman silans. Ou wè nan yon konvèsasyon, toujou gen moman kote, ok, tou de moun yo fè silans, tou de moun yo, tankou e pa paske kòmsi pa gen anyen pou di non, se jis nan konvèsasyon gen moman tou pou fè silans. Gen moman e pa lè sa pou ap fòje yon koze pou fè yon konvèsasyon kontinye. Gen moman ou just rete ou fè silans, epi apre yon ti tan ankò, konvèsasyon an ka retounen. Men fò nou byen jere moman silans yo. Donk, gen moun yo tèlman pa ka sipòte moman silans ke lè gen silans la, yo prefere envante yon istwa, ok, pou jis pou konvèsasyon an kontinye. Men non, li pa fè sans. Gen moman silans nan konvèsasyon tou. Ok? Donk, si nou pa t konn sa, jodi a, m si ke M mete nou okouran de sa. Senkyèm erè yon moun konn fè nan konvèsasyon, se ke ou pa klè nan sa w ap di a. W ap pale ansanm avèk yon moun de yon bagay epi moun nan pa fouti konprann sa w ap di a. Nan konvèsasyon, ou dwe klè, ou dwe senp. E sa fè, m ka ban nou yon ti kout istwa. Mwen menm, lè kòmsi m toujou gen yon prezantasyon oubyen yon bagay pou m fè, m toujou bat kòmsi pou m pran mo ki senp yo, paske m pa renmen kòmsi pou m ap chèche de mo ki konplike. Dayè, lè w chèche yon mo ki konplike, sa pa fè w w parèt entelijan. Mwen, daprè mwen, li pa fè ou parèt entelijan. Men lè w senp, lè w ap itilize mo senp, kote tout moun ka konprann, sa pèmèt, ok, moun nan pale pou pifò moun konprann. Se sa ki enpòtan pou mwen. E a kòmsi pou w ap pale, pou w ap di de gwo mo, kòmsi pou w al chèche nan diksyonè, epi se lè sa w panse ke, ok, ou entelijan. But mwen, nan sans sa, m vrèman pa sipòte moun lè yo fè sa. m ka konprann, ok, ou fè rechèch ou, ou bay, men kòmsi pou wè nan tout sa moun nan ap di a, se apèn de bagay ou konprann sa l di yo. So, li vrèman pa fè sans kòmsi pou nou pa klè nan sa n ap di, pou nou kòmsi w ap di bagay la, ou soti la, ou rive la, w ap bwouye moun nan. Ok, so, eseye itilize mo senp lè n ap pale, itilize mo kòmsi, ok, se si ke ou ka itilize yon mo rechèche, ok, m pa kont sa. Men, kòmsi pou w ap itilize de gwo mo menm, kòmsi pou di, ah, m ap itilize mo sa yo menm pou moun, pou gen de moun ki yo pa konprann, moun ki pa li, moun ki pa sesi, yo pa konprann, yo. Si w te konn fè sa, stop, stop, just kanpe, ok? Just kanpe nan sa. Nan kominikasyon, clarté vrèman enpòtan. Li enpòtan kòmsi pou klè nan sa w ap di a, pou moun nan konprann ou, pou moun nan konprann men sa w vle di. So, li vrèman pa nesesè pou n ap fè jan de erè sa yo. Ok, just klè, just senp nan sa n ap di a, itilize de mo senp. Nou ka fè sa nou vle, men mwen pa di ke m pa t ban nou konsèy la, ok? So, yeah. Youn nan bagay ke nou pa fokis sou li, se ke pou kaptive yon moun, fò w klè nan sa w ap di a. Fò moun nan, ok, li di, ah, m konprann sa entèl di a, wi, m ap swiv rès sa l ap di yo, paske li klè nan sa l ap di yo. E pou kaptive yon moun, yon piblik, gen de bagay ke w dwe fè. E klè nan sa w ap di se youn nan bagay ki pèmèt ou kaptive moun. Kounye a, kesyon an se, kòman w kapab kaptive yon moun? M panse ke se pwochèn videyo m, apre videyo sa. So, rete branche guys, abòne a chanèl la, aktive klòch notifikasyon an, kite yon ti kòmantè pou mwen, di m sa w panse de videyo a, e ke kisa ke m pa di nan 5 erè sa yo, si nou konnen lòt erè toujou, nou ka toujou di l nan kòmantè la, ok. Jan m te di nou an, erè m te konn fè, ou di mwens m toujou ap goumen pou m pa fè l, se ke pou m ap pale ansanm avèk yon moun pou m la nan telefòn mwen. M konn gen tip sa, pou lè yon moun ap pale ansanm avè m, detanzantan m ap, tankou, e pa kòmsi se sa w ap di a ki pa enterese m, men dèfwa, se kòmsi se tèlman m toujou nan telefòn mwen, kòmsi lè m ap pale m toujou gen tandans al nan telefòn mwen. M panse ke au fil du temps, m ap eseye raple tèt mwen sa pou m pa refè l ankò. Donk nou ka toujou di m nan kòmantè la ki yonn nan erè sa yo oubyen ki nan kiyès nan erè sa yo nou konn fè, ok. Li pa enposib pou nou chanje sa, ok, depi nou bay tèt nou yon disiplin epi nou toujou ap raple tèt nou pou n pa fè tèl bagay, m panse ke n ap arive depase sa, ok guys. So m swete w te enjoy videyo a, m swete w te pran yon bagay, ok. So vlogmas ou pa, se sa m te pote pou nou jodi a. M swete nou enjoy, m ap di nou bon dimanch, ok. Enjoy avèk fanmi nou, zanmi nou, moun nou renmen, ok. M kwè se moman sa yo kòmsi pou nou mete tout èn de kote. So, se tout pou videyo sa. N ap wè nan yon lòt videyo. Bizou. Bye!